Twazyèm edisyon sware remiz dè twofe a jèn pwofesyonèl ayisyen ki sòti toupatou nan peyi Etazini, òganize pa US Haitian Chamber of Commerce, te òganize nan Dedham, Massachusetts. Tapi wouj, seyans de foto, cocktail hour, depi 6 è 30 nan aswè pou demare sware remiz dè twofe ak jèn pwofesyonèl ayisyen-ameriken nan peyi Etazini jou dimanch 30 oktòb 2022 a. Prezidan Chanm de Komès Ayisyen nan Etazini an, enjenyè Hans Patrick Demerçant, te pran lapawòl pou swete byenvini ak piblik la. I am really excited to welcome you to our third annual Haitian American Young Professional Awards Gala. Nan mikwo VOA Kreyòl, li te avwe konbyen tan sa te pran l pou l te òganize sware remiz dè twofe sa a. Òganize yon evènman parèy, li prèske pran nou plis ke ant 3 a 4 mwa, paske premyèman fò nou lanse pwosesis lan, paske fòk plizyè moun ap, ou konprann, voye aplikasyon yo, di nominasyon yo. Kounye a pou komite sa k ap òganize evènman an, pou yo ka evalye tout aplikasyon sa yo, di mwen tout nominasyon sa yo, e an fonksyon de nominasyon sa yo pou nou ka vini avèk sa yo rele vrè finalis. Nan yon ti tan ki pa t twò long, premye pri nan twazyèm edisyon sware remiz dè twofe ak jèn pwofesyonèl ayisyen-ameriken yo te kòmanse bay. Konseye minisipal nan vil Boston an, Ruthzee Louis-Jeune, te resevwa Patriotic Award. Bò kote li, aktivis kominotè, pastè Dieufort Fleurissaint, koni sou non Kiki, te resevwa yon pri Toussaint Louverture pou travay li fè nan kominote ayisyèn nan nan Massachusetts. This is not about me. Se pa de mwen menm. It's about all of us. And I am happy to serve this community. Travay ansanm, se sa ki enpòtan. L'union fait la force. Yes, si nou pa travay ansanm, nou p ap kapab reyisi. Exactement. Nan kominote a pati la, nou pa ta vle nòmalman replike sa k ap fèt Ayiti a. Pandan nou nan dyaspora, nou ap travay ansanm. Te gen plizyè kategori nan sware remiz dè twofe sa a. Nan kategori Jeune Entrepreneur de l'Année, Amerikèn dorijin ayisyèn, Wideline Pyram, ki gen konpayi ki rele Fusion Doll, Fusion Doll, yon konpayi ki kreye yon poupe jwèt ki gen koulè nwa pou timoun ka jwe. Piblik ki te fè deplasman an te trè pasyan pou tann lòt pri yo te gen pou bay pandan sware a. Dezyèm pri Jeune Entrepreneur de l'Année te bay a Doktè Shena Jean Marie ki se yon dantis. Pri pou jèn lidè te bay a Laïka Lucien k ap travay nan depatman kominikasyon pou kandida pou pòs gouvènè Massachusetts la, Maura Healey. Youn nan kategori ki te gen anpil zye sou li se kategori jèn pwofesyonèl pou ane a, ki te bay a pilòt Tara Ernest ki resevwa pri sila. I was not expecting to be up here, so I didn't prepare anything, but if I can leave you guys with anything. Mwen pa t panse mwen t ap sou podyòm lan. Mwen pa t prepare anyen. M ap kite nou avèk yon bagay. Sa se yon defi. Yon pakèt fwa, nou di, syèl la se limit. Pou mwen, syèl la se kòmansman. Thank you again. Se te yon sware byen kolore, te gen maryaj, mizik ak komedi. Komedyen Fedjo te bay anpil blag pandan pasaj Fedjo sou podyòm nan. Yon gwo omaj te bay a atis Michael Benjamin ki te sipoze pèfòme nan sware sila. Ekriven Charles Lucien te mande ak piblik la pou bat bravo pandan 41 fwa, se ak laj sa Michael Benjamin mouri. Se te yon sware byen òganize, anpil patisipan ki resevwa twofe sòti satisfè. Erlich Torrelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik.